kòb. Ou wè videyo gen nan lari yo, m nan Echenn pa ye mwen pou di w. Echenn pa lage yon screenshot, li fè yo konnen gon videyo epi w al gade l sou paj, li gon sit ankò ou ka peye, mwen menm m gon sit. Yo ban mwen l kòm VIP Echenn pa m fè kòb avè l. But yo gon sit, yo al poste videyo a pou 3 dola. Yo fè w al gade, al peye pou al gade ki videyo moun ki pran lari pou 3 dola. Sa vle di wè yo fè kòb avèk videyo pa w la ou menm ou pran w ap gaspiye a. Tankou videyo ou te fè plizyè medam sa yo, tifi a te pase l sou se bòbòt, ou wè videyo sa w t ap fè anpil kòb avè l wi. Koutè sa pa, m pa gen fanm non cheri. Men koze avè m non, m bezwen. Najmi, èske w t ap renmen avè m? M t ap renmen avè w wi depi w gen gwo zozo. Ou pa t ap ka sipòte m, men pa pou gwo zozo a non, mwen se yon nèg ki jalou menn. Oh, m pi mal pase w wi lapè, m jalouz anpil wi. Ou jalouz? Kisa jalouzi ka fè w fè? Li ka fè m touye yon moun. Ki moun w ap tiye? Fanm oubyen tankou. Ou menm m ap touye, ou menm m ap pike. W ap pike m? Ou gen kè sa a? Wi. Ban m di w Nice B. Èske w ap ban m pèmisyon pou m fè yon ti koze avè w la? Yes babe, ou ka koze avè m. Nice B, ban m di w, ou se yon bèl fanm man, like, ou gen 19 an, ou gen yon pakèt avni devan w. Sa vle di man, si toutfwa Bondye ta voye m sou wout ou kòm nèg ou tout bon vre, Nice B, gen kèk bagay lakay ou fò w ta chanje. Fò w pa ta kite. Kisa? Pase ban m di w cheri, chak moun fè erè, pa gen moun ki pa fè erè. Chak moun tou gen pase. Ou konprann sa m di w la? Wè, pou le moman la nou an 2025. Si tout fwa Nice B nou pral pran 2026, 27, fò pa ta gen defo 2025 la, fò pa ta antre ladann nan 2026 cheri. Ou konprann sa m di w la? E si m ta gen yon lanvi m Nice B, m t ap pran w, m t ap ankadre w, ou pa t ap menm anvi wè lòt gason. M t ap tèlman ba w lanmou cheri. Chak segond se avè m ou t ap panse. Yes, t ap gen lanmou tou men. Ou te ka krezi tou manmi. Ou t ap gen lanmou tou lapè men e pa sèl lanmou an, m pa t ap ka avè w pou sèl lanmou an. M pa t ap ka. Kisa ankò, kisa ankò cheri? Fò w ta ban m kòb paske m pa t ap ka. Men nou t ap met tèt ansanm pou m fonksyone cheri. Si m avè w, mwen renmen w tout bon bebe, nou t ap met tèt ansanm. Ban m di w, ide kòb la fò w retire l nan tèt ou, otomatikman w antre nan vi m. Paske se pa biznis k ap fèt. Pa panse chak lè nou pral nan relasyon pou w ap di m bebe fò m ba w kòb aprè, non. Non, e pa pou ban m kòb, men fòk ou ban m kòb. Lajan m se lajan w bebe. Ok? E gen de bagay ou p ap gen pwoblèm cheri. Ti bagay cheve, ti bagay kay, m p ap menm di w peye bil, m ap peye tout bil pou ou bebe. Sa vle di mwen menm m pa pral gade sou. 2 moun sa yo pran lari vin tande kijan entènèt la eksploze 2 medam sa yo Nice B ansanm avèk nou konn lòt la deja m pap site nonl vin tande kisa yap pale de kisa yap pale.